se chwa linik ou. Ou se chwa linik mwen tou. Malgre paran w pa t vle, se mwen kè ou te fikse. Yo ban m tout chay pote. Yo di m fè sa m pa fè, ye. Yon jan pou yo gaye. Hey, sa lanmou t sanble. Yeah, lanmou m avè w se yon egzanp pou tout moun k ap viv pou demen. Pou sa yo di, pou sa yo fè, m ap kontinye pran ak de men. Yo di m se vakabon, yo di w pa konn chwazi, ou pa yon egzanp pou demen. Menm lè manman w, papa w fache, joure plenyen, pou mwen sa pa anyen, lanmou m avè w jiska lafen. Lanmou nou, se pou lenfini. Barikad, blokaj pa ka peri l, yeah. Rèv pa m se wè m nan bra w m ap fly. Pou n ap viv nan menm kay. Menm lè gen tripotay. Mesye Kanto. Gad sa Stello. Te gen yon ti diven nan frijidè a. Gen toujou? Wi genyen wi. Fè yon ti kas mwen silvouplè. Ok mesye. Chwa linik mwen tou. Malgre paran w pa t vle, se mwen kè ou te fikse. Yo ban m tout chay pote. Ok dakò mèsi. Fè sa m pa fè, ye. Yon jan pou yo gaye. Hey, sa lanmou t sanble. Gen moun ki pap janm konprann reyalite. Sa fè m mal pou misye wi, mwen menm. Ay zòm li pale misye. Stello? Gen moun nan pòt la, gad pou wè kiyès. Pale nèg la pa janm tande menm. Ou wè kiyès? De zanmi Jeff yo wi. On met pa antre. Renmen w pou lavi, ekri yo fremi. Fè yon chwa pa fasil oh. Ah wi li difisil oh. Ou se glas sou gato m oh. Oh mesye, m tankou se bòs wi papa gade. Gen manje a ou mako sa gen. Gen, papa. Ki bò sa? Mwen la mesye. Ki mèt man mesye oh. Mwen konn ba yo. Se sa ki gen mesye. Bagay non papa. Yo, depi avanyè menn, nou pa ka wè Jeff non menn. Sa k pase? Poutèt sa nou vin la wi. Ou mwen misye anndan misye kouche menm. M'en sa k pase mesye menm. Kòman kouche a? Sa misye gen kouche a? Ah misye k pale m sa l di mesye men m pa ka di nou anyen la mesye. Li tèlman konn sa l fè nou an, ou pral fè nou mawonaj? Ah sa k pase mesye? Misye avan sa li pran bon mesye. Se pa nou n ap pran menm. Egzakteman. Gen jè la. Stelove! Tan l fè nou mawonaj. Kounya li panse l pral ban nou pawòl. E pawòl li panse li pral ban nou la wi. Jeff deyò a, m pral rele misye pou nou menm. Li rele misye pou nou menm. Pa misye twò gen pawòl menm. Fò pran son lòt moun. Mwen se chwa linik ou. Ou se chwa linik mwen tou. Malgre paran w pa t vle, se mwen kè ou te fikse. Yo ban m tout chay pote. Yo di m fè sa m pa fè, ye. Yon jan pou yo gaye. Hey, sa lanmou t sanble. Yeah, lanmou m avè w se yon egzanp pou tout moun k ap viv pou demen. Pou sa yo di, pou sa yo fè, m ap kontinye. Bon, ale misye pou nou mesye. Ale misye pou nou. Non Marco, li ban lèl vin al pa ban nou pawòl. Misye gen pawòl wi. Chaje men. Nan pwogram nan menm gade, se machin nou al mare sou medam yo wi nan pwogram nan. Ann fè ti pale kounya. Jeff! Jeff! Mwen yon randevou deyò a menm. Bèl a Marco menm deyò a menm. Fuck ou menm. Ba nèg yo chita menm. Nèg yo chita menm, al di nèg yo menm, nèg yo chita menm. Ok, m pa jwenn yo menm. Bon, ok menm. Kote sa menm? Ou konn nan sa m ye la menm? Kisa nèg yo mete m la mwen pa vin hante m lakay la la menm? Ah, e sa menm? Wè ti bòn nan menm. Se pat la? Oh! Yon fanm wi. Ay se? Men e pa ti moun sa. E pa ti moun sa ki wap travay ak moun nan menm. Bon, dòmi n ap dòmi la menm. Serye wi. Sesi. Oh! Sòlda, gen. Bon, la pran espè nan men non. Lè nèg la fè nou yon move kou, monchè, fò n ba nèg la respè avèk kè kontan, men. Jeff, e konsa w jere bagay yo? Konsa w jere randevou a mwen? Mwen kesyone l, men. Ok, ok. Sa k te pase? Epi, bay, sa m dan la, sa m dan, m dan la, m pa konn m anndan, non. Se fò konsa m konnen m anndan. M fè lò, m fè repòtaj, sa pa konn si m la. E sa k pase? Di m sa k pase. Move kou l fè deyò a epi l kache. M pa kwè m pa pran si menm. Chèf mwen di w baz, tan m te fè avè w tou dènyèman an baz, m peye l man. Ou menm avèk Makolin m te jwenn nou sou bò lari a nan baz la. Monchè, lè m rive lakay la, bon, a gran etonman kiyès m al wè lakay la menm? Se madanm mwen menm. Widoo baz. Ouh! M wè Widoo avèk papa m, Franco. Fin salye Widoo, papa m pa m pi a Franco, misye ap pale avèk Widoo. Oh! Baz, lè m ale mwen brase Widoo. Widoo, Widoo, Widoo ekate m. Elwaye m retire kò l. M di poukisa? Poukisa? Mako, poukisa? M pa konn rezon baz. Se yon bagay, yon bagay mal nouvèl. Sa k fè baz? Ou di w gen pa pòt fanm mwen m te ye, ki bò m te ye? Se sa Widoo vle pa di m baz. Ou pa di l se avè nou te ye menm. Baz, m di avèk Mako, avèk ti mesye m yo te ye. Oh! Se ti mesye yo k fanm mwen, m tou ap ba l manti, m fè vi m ap ba l manti, kilè m ap kite? E se avanyè m ap bay Mako rezon. Plizyè fwa Mako di m sa baz. Mako di m, monchè Jeff, ou wè nenpòt fanm lan, depi l vle kite w baz, oh nenpòt ti figi l. E m te la wi m ba misye rezon baz. Baz se papa. Men sa k pase, sa k pase w ak mwen avè Widoo? M ba w rezon an baz. Sa k grav la mesye, paske m konnen m pa fè Widoo anyen. Dirèkteman m al kay Widoo. Lè m ouvri bay sa frape pòt la, m wè pòt la ape tou ouvri, m pouse pòt la. Lè m antre, m voye m wè Widoo kouche sou kabann nan, m vole, oh! Widoo pouse m pi rèd. Menm reyaksyon yo. Widoo di, Jeff, pa mete w bò kote m, mete kò, mete w deyò. Tout fason m fè pou m reziste anba Widoo, oh! Finalman, bay jan Widoo ap pale rèd, m deside sòti man. Monchè Jeff, m p ap ba w manti. Ou wè si manzè ap fè tout reyaksyon sa yo, konnen yon lòt nèg li genyen. Tonnè kraze m sa k di w bay sa baz. Mako, m ba w rezon m bay misye rezon. Sa k pa pou m ke se lòt nèg li genyen. Oh, lè m rive nan wout m di kèt man, pa bay afè m mal, m pa konn rezon an. M di fò m tounen. Lè m ap tounen pou m al retounen kay Widoo, ak kiyès pou m al kwaze? M wè Widoo anba yon jenn tounen baz, yon gwo nèg baz, ap retire bal nan tèt Widoo baz. Sèl bagay m di l. M di monchè, m di se fanm li ye, e m di piga l janm met pye l bò lakay mwen. Ah, ou pa fè l anyen? Sa m fè, sa m fè l baz? Ann pale baz. Men m pa, m pa pral moun sèvis, sa m pral fè Widoo baz? Mwen pou l ta jwenn. Mwen se chwa linik ou. Ou se chwa linik mwen tou. Malgre paran. Fed. Wi, oh, sè Jos. Sa k ap fèt kòkòt? Mwen byen cheri, e ou menm? Anfòm, mwen byen man. Kòman w ye la? Ah non, ti travay m ap fè l pa twò. Oh, m bouke wi. Kot lòt moun yo? Ah, manmi, konn manmi al nan misyon. Apre sa, Dayou depi lè manmi pa la, Dayou pa janm rete la non. Chak jou nan la. E maten m ap fè travay la. M tèlman fatige la. Se ke ou menm ki fè tout travay ou depi maten? Tèt chaje. Fatige, pitit, fatige. Ou pa wè lotrejou, Dayou te manke w Bagay sa m rive m tèlman sezi, m toujou ap panse avè l wi. Bon, tout nan wout la, ou pa konn sa w pale m de sa, ou vin la ankò jodi a w pale de sa. E sezi m sezi konsa. M konn defo m te viv m kite pou la. Ou banm bab lanse. An pasan, di m non, kòman w ye, kòman manmi ye? Tout moun anfòm, ou konnen. Ah, antouka pitit ou byen delivre m la, m te sèl anndan, m te tèlman santi m nwi. Men yon bò tou m kontan wi. Epi yon ide ki di m pase la wi. Ni manmi, ni Dayou, nou sòt nou se de granmoun anndan kay la. Manmi pale anpil, Dayou pale anpil. Pwa manmi pa la, se Dayou ki pran plas granmoun nan kounya. Men Dayou ap granmoun vit tou wi. Li pa tou granmoun. E m tèlman renmen l tou. Si Dayou te la w t ap di sa sou li. Ki te mele w sou Lòt jou l fè tantativ pou l voye kou sou mwen tou kareman wi. Poukisa l pran Ou konnen manmi pa la. Paske l pi piti a. Nèg tankou mwen m t ap pran yon souflèt atè, anbilans yo t ap rele pou vin dèyè latè a. Yo, wè si misye te gen li te fè, a kiyè nou ta wè Danje, danje banm di w sa baz. M pa kwè ap janm rann pyès fi sèvis sa baz. Leve men sou yon fi menm. Paske m toujou konsidere tout fi kòm yon manman pou mwen. Yon fi pèsonèlman ki pa ofri m elwanye w. E m di sa wi, m pa wè kisa Widoo te ka ofri m pou m tounen a Widoo. Enben si tout fi t ap manman, nan plizyè vant manman w fè ou menm? Fòk m pa konte w men se baz. E m di sa baz, afè ete sou fi pa vin ak mwen menm baz. E vin ap mennen w menm si w t ap kontinye mennen m. Nan fèt ke m ap pran kou. Mwen menm sa Widoo fè m. M trè sensè a Widoo. E plizyè fwa, ou pou ke pale m, Jeff pwogram m di non. E paske m konn kiyès Widoo ye. Men imajine w, lè m antre, Widoo di w wi sa m pa fanm li ye. M chaje fanm. M fè. Widoo, imajine tout pawòl pou w di m baz. Wè bon m pale baz sa ba w. Ou konn kòman bagay yo ye la? Ou wè lanmou kounya, 50 50. 50 bò kote pa w, 50 bò kot fi a. Ou fin pale, ou fin pale. Sa vle di la pa janm ba l tout 100 nèt. E twòp 100 ou bay, ou bay, ou bay Widoo. Mako, danje, m se patnè m, m ap mande w yon sèvis baz. Ou konnen ti baskèt la menm mwen menm. Se li menm m ap pratike plis la pou m wè kòman m ka amelyore. E m pa te kouche m kouche baz. E m pa ba w manti, konn te renmen l anpil, m panse avè l anpil. Menm vle ofiyamezi pou m ede m, pou m retire definitivman Widoo nan tèt mwen. Sè m, pandan w vin la m te byen bezwen w. Sè m gen yon konsèy pou ou. Depi nan jou nan lespri m, fò m di w. Wè ti mesye jenès yo, se pran ti medam yo pa fè ladènye sou yo. Depi pa m di w djenm, djenm, chak jou djenm, djenm nan tèt mwen. Mwen di m te fè ladènye sou mwen avan l al Etazini, mwen pa kite fè l. Sèl konsèy m ap ba ou, pran tèt ou. Ah ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w. Dat m legliz la, ou janm wè non m site nan yon bagay? Non w pa site m men kanmenm avèk konsèy ou t ap ban mwen pou James m jis doute. Bon m te ba w ide, ou pa bezwen pran l mal. Ok. Paske wè si m gen yon zanmi, fò m ka reflete sou li. Imaj mwen se imaj zanmi m, imaj zanmi m se imaj mwen tou. M konn sa. Donk ou nan voksal, ou pa ka zanmi m. Paske m pa vle m ap mache epi ap fè santi m men zanmi Jòs lan. M p ap fè konsa ditou. Fò fè la diferans legliz lan wi. Ah ou pa bezwen, ou pa bezwen enkyete w. Ou pa janm pale legliz mal, sitou pou jèn yo. Men kite mele depi se pa nou. Moun yo te mèt ap pale, kite mele. Men kanmenm tou, dèfwa, konpòtman nou konn fè moun panse mal de nou. Fò nou Yeah, e poutèt sa fò nou gen, yeah, fò nou Ou konprann sa m di w lan? M swete konsèy mwen ou pran yo. Pa di m wi, wi, wi epi pi devan pou w ap di sa se vre. Dat ou avè m, dat ou avè m, oh oh. M bliye pa di w, lèt m gen la, m konn pa renmen lèt, se bay lòt bagay m Ah, pa enkyete w, ou konnen m pa renmen lèt. Ebyen ok sè m pa gen pwoblèm. Te m di w m pa ka twò kenbe w non paske nan lari ou te ou pase la, men ou pa konn sou pase la ok. Epi m ta pral di w sa tou wi. Ann ale, ou konnen m pa ka pale twò. Malgre paran w pa t vle. Baz, m pap ba w manti, m konprann ou anpil men. E m wè sitiyasyon w menm, sa w ap travèse a, li dwòl anpil men. Sa m fè menm? Ou k pou di m la menm, paske bagay la e ou menm li domine. Ou k pou di m si pou m pran devan e m ap rann ou sèvis la men. Zanmi ret zanmi. Menm lè w konnen Marco e chipè vre men m ap jere sa yon fason men. Sa ye la Marco? Ou gen dwa fache wi men. Kisa l ye Marco? Jis di m al pale a Woodou men. Marco, silvouplè baz, sa w pral di a Woodou? An? Marco, Woodou fin fè tenten sa nan figi moun ou pral pale a Woodou, sa w pral di avè l? Tout sa ka rive. Marco, Marco, e pa moun k ap di m non baz. 1, li reyaji lakay mwen, m al lakay li baz. Li reyaji avè m, se kòmsi li vle omwen pou m kite lakay li a, se kèk randevou m te genyen. Pa gen ditou ki bò avèk tèt la, m pa konnen. Men yon sèl bagay m di l, Woodou pa gen dwa met pye bò kote m ye baz. Ou non on fanm vin fè betiz sa ou pral pale avèl? Ebyen konnen. Fon poz, fon poz. Ou anraje Marco monchè. Wè nou toujou ansanm, nou bwè gwòg nou ansanm, fon poz. Si nou pa ka pot ide pou youn monchè. E bak n ap fè menm. Marco ka deside. Men pa renmen nou avèk Widoo baz. E bay Widoo chans li. Bay Widoo chans li avèk nèg li Marco. Ok banm di w yon bagay. Kisa w pa konprann la menm? Erè a gen dwa pa soti bò kote l sèlman. Pa bliye l vin lakay w, l pa wè w tou. Men ki bò m te ye? Èske kesyone li a kesyone menm Marco. Danje, yon sèl bagay m ap di w baz. Demen maten pase pran m pou n al basket la menm. Men pa gen pwoblèm non. Paske afè Widoo sa mwen m mete l atè. Ou fini frè m, m dakò. Mete l atè baz. M avè w 100 pou 100 frè. Ou tou ènmi avè m, ou di danje sèlman. M ankò nan lè papa. Ou pa nan liy mwen an baz. Pa vye kote nou pral pase a. Ok, nou pral, n ap jwe, n ap jwe kanmenm, n ap jwe. Nou pran devwa nou, pa bliye. Pa bliye nou jwe yon wòl deja. Pita, pita menn m pa konnen menn. Sa w tcheke m lakay la m pa konnen lakay la menn. Ok, n ap pale. Yo, m ap rele w menn. Yo, fò w panse sou sa m di w la a menn. Fin fè tenten se sa m ankò m pa konprann m pran eksplikasyon pou Widoo. I love you manmi, Mika di renmen w pou lavi, ekri yo fremi. Fè yon chwa pa fasil oh. Mèsi Jeff, m pa gen anyen a di avè w ankò. Lage m. Wi, wi, sa k pase w? Lage men m! Mesye tande m. Kisa m gen a di avè w ankò? M pa gen anyen a di avè w ankò non. Sa pou m te fè a m fè l deja. M pa tande w, m pa wè w, m deplase m vin lakay w. Lage men m! Wi. Lage men m! Ah wi li difisil oh Pou se glas sou gato oh. Jeff, deyò kite la. Tanpri m kòmanse enève la, ou fè chalè moute m. Freo. Jeff. Yon sèl bagay m ap di w. Jeff. Konnen Jeff renmen w anpil. Ou ka rann mwen sèvis? Èske ou ka rann mwen sèvis? m ap di w te amo. Chwa linik mwen. Chwa linik ou an mwen. Chwa linik mwen. Chwa linik ou adje. Fè yon chwa pa fasil o. A wi li difisil o. Ou se glas sou gato mo. Devan lemonn m ap di w te amo. Chwa linik mwen. Chwa linik ou an mwen. Chwa linik mwen. Chwa linik ou adje. Nenel TCJH. Alo? Kòman w ye cheri? M pa wè kiyès non. Se Wedo. Oh, Wedo. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm. Bon, m pa konn si sa ap deranje w, si toutfwa m ta envite w fè yon ti sòti. Oh non! M pa anvi sòti jodi a. No, no. Ou raple w tout sa k te pase jou nou te rankontre a? Wi, m te wè tout bagay, men an nou pa vin sou sa ankò. Non, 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 non. Ban m di w, non, non, m panse ke si w te raple w jou sa a, m pa panse ke ou t ap rele m epi se rankont ou ta mande. Non. Bon, bon, kòman m pral reyaji e si w ta wè mennaj mwen parèt anfas ou ankò? E mwen menm, kòman m pral reyaji? Kòman m pral santi mwen menm? Wi, m konprann. M santi ke ou pa twò nòmal lakay ou, m santi w strese. Bon, m pa vle kite strès anvayi w, se youn nan rezon ki fè m mande w sòti a. Ok. Bon, nan 7 è. 7 è? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Mèsi. Dakò. Oh non! Sa m pral fè? Bon, poukisa m bay repons sa a? M pa menm reflechi. E si m ta rankontre a Jeff ankò? Kisa m pral di l? Kòman m pral reyaji? Jeff ki lakoz li vin fè tenten nan, men kounye a la, gad nan kisa l mete m. M panse ke si m te jwenn li lakay li, ou kwè m t ap janm rankontre avèk Fredo? Jeff? Wi. Sa k pase cheri? Sa w vin fè la? Lage men m Jeff. Wi cheri, di m vrèman rezon an ki fè w ap aji konsa. Se pou m kite la m mare sou ou. Poukisa tout bagay konsa? Kòman w santi w menm Jeff? M t ap santi m nan bagay la se si m te fè yon bagay. Men wi, m pa fè w anyen cheri. Ou pa janm fè m anyen. Wi. Ou toujou konsa. M di w, sa w rete sa fè menm? Sa w vle pou w di m ankò? Ah, tanpri, Jeff, pa manyen m. Sa w vle pou w di m ankò? Lage m Jeff. Pa manyen m, pa touche m, pa touche m. Waw! Kisa w fè la menm? Kote Jeff? Ou pa wè Jeff la non? Sa l fè la m pa konnen, li ka avèk de twa ti zanmi. Gade nan chanm li an pou wè. Rele l. Si w wè l nan chanm li an, di l m ap rele l. Papa! Kounya dat m voye yo ya. Jeff, sa k ap pase konsa menm? Pouki papa? Bon, tout bri sa yo gen nan yon kay, e depi ou pa janm di m anyen depi yè a. Men papa. Pa men papa non, se papa w m ye, si gon bagay k ap pase w, fò w ka pale m wi. Lè w bezwen lajan ou bezwen l, ou mande. Papa m pa gen anyen non k ap pase m. Ou pa gen anyen k ap pase w. Ou wè demwazèl la pa gen anyen k ap pase l. Paske ou di pa vin la papa. E pa pou pa vini, li kilè nou t ap fè yon pakèt diskisyon ya sesi. Papa ou konnen, mank de tan ka fè m pa rive tou. Kounya mank de tan, m pa konn si w ap nan ki travay ou ye, se yon yè konsa m wè w la. Se paskè lè m voye rele, m di al rele w anndan chanm nan, m pa wè w. M te fè yon ti fache lòt jou, petèt li pa twòp lan men aprè m te jwenn li lakay, tout bagay oke papa. Ou te jwenn li lakay, tout bagay oke. Tout bagay oke bon, m kwè ke avanyè, avanyè bon m te pase kot bo a kote la. Te pase kote? M swete tout bagay, kote Franco li menm? Franco, Franco te dèyè a papa. Franco dèyè. M pa wè misye. Kòman? Ou te voye lò mache gaz la? Wè si w pa pale de bagay sa la, m bliye l wè li. Lò m plonm jodi a, lò m kraze m nèt jodi a. Men papa ou te di sa. Menm ke paske m kwè ou te di bon lè w te fin, lè w te kite kay bò a menm pou w vin bò isit la. Ou bay lò mache yon gaz. M sezi wè la. M sezi. M gen randevou a lòm ki lè sa, li vin byen ta. Men jodi a la, lòm pa vin. Pa m di w m pa janm konnen. M ap swiv toujou. Papa m sonje avanyè, avan ou te vin bò isit la, ou te fè yon bèl pale avèk li. E m te eseye konprann sa tou. Se sa k fè, m wè tèt mwen byen poze tèt mwen pou le moman. M kwè ke pa gen anyen ki pral fè moun ta di w pa konnen, etone pou di bon, papa m deja genyen, m ap fè gwo eksè. Non. Paske, se sa gason. Paske m wè lavi a pa tout lavi a sa. Se, ou wè ki valè mizè mwen, m redi anpil. M redi anpil e lòt bò a m wè nou pyès pa alèz, m degaje m ke pou m met nou tout alèz. Wè lòt bò a la se jis nan lari pou m ap met machin, vye machin nan, kounye a m oblije antre nan lakou avè l. Jeff, kenbe kò. Paske m wè ou menm, m pa konnen nan ki sa w ye, de tanzantan ou tankou yon moun ki vle fou, vle pati. Papa! M di w sa deja papa. Poukisa w pa fè m yon ti konfyans, m di w m pa gen anyen papa. Ou pa gen anyen? Al gade si m ka lonje kò a. M gon senti la, senti sa vle fin avè m nèt. M genlè ap tcheke doktè a ankò. Lòm pa gen telefòn li menm papa. Ah Jeff, bagay lòm sa, m oblije kite l wi paske lòm chak li vin la se lajan l bezwen. Ah m oblije kite lòm mwen. Papa m ta vin konn bagay sa la. E sitou, pa m te bouke bouche m. Jan de fi m ap pran. w la menm? Oh. Sa w gen la menm? Yo, sa k pase menm? Depi talè m wè w konsa menm. Sa k pase w menm? Men poukisa tout kesyon sa Franco? Sa vle di m pa ka poze kesyon kounya, kounya ti pwoblèm m pa ka pale avè w kounya menm. Si gen yon bagay ou ka di m menm. Men Franco, gen bagay ki dwe pèsonèl avèk mwen menm, kòman sa? Ki bagay ki dwe pèsonèl avè w menm? Ah, monchè. Franco, boulvèse m tande menm. Chaje menm. Mwen se chwa linik ou, ou se chwa linik mwen tou. Malgre paran w pa t vle, se mwen kè ou te fikse. Yo ban m tout chay pote, yo di m fè sa m pa fè, ye.